mari m. Kòman ouvè do w di m kisa m ye pou mari m. Apre se ouvè bout la nan pale avè w. W ap vini Marilyn. Marilyn ouvè do w di m kisa m ye. Mezanmi poze, poze. Chachou poze. Sa gen? Sa w gen a bèl bebe a la menm? Monchè, ban m eksplike w men. Se pa tout bagay. Kòman se pa tout bagay pou m eksplike la? Kòman se pa fout ou sou nan figi w baz? W ap vini pa tout bagay. Patizan, let me tell you something. S on razè m gen k ap kale m la depi 6 mwa frè. Razè. Tonnè boule m gen 6 mwa razè frè m, m pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. Ou konn kisa sanwont santi an fè frè m? Sanwont santi an pran feeling men m dòmi a bout jeans nan mouda li pa vle ban m fanm non mèt la. Kòman kòman kisa pou pa fout nèg ou m ye? Èske pa fout nèg ou m ye? W ap vini ak kisa pou m dòmi? Ebyen monchè, apati de kounya, razè fini pou ou. Ameriken dispoze 1 milyon dola US. Sa w di m la? Pou arete 2 moun pou ou. 2 moun? Anben ki pa chalè non frè m prè mèt la. E ou pa mande ki 2 moun sa w ap di ki pa chalè Chachou? Wi frè, wi frè Djibidje, ki 2 moun sa yo? Enben 2 moun sa yo se kiyès yo ye? Se Onorab Lanmò 100 jou. Jesus! Jesus! E cher mesye Vitelhomme. Vin pale Chachou, vini. E, brother. Nan ki kaka Djibidje ap vin foure moun la? Tonnè boule m sezi kaka kenbe m wi. Ou pa sezi pase. Enben ban m di w cheri, piske nou toulède a sezi ansanm. Aswè a w ap ban m bòbòt la? Hey Frank! M pa konprann ou Chachou. Se jis m pa vle di gen kòb non. Ou tou razè a wi.